Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph Adolphe, epi aswè a m ta renmen reponn kesyon sa a pou sè sa a. Li di, kòman ou ka fil TPS? Bon, sa fasil. Ou ka fil TPS sou de jan. Premye jan, ou ka fil li sou entènèt, sou konpitè. Si ke w ap fil li sou konpitè, ou bwale nan adrès sa ki anlè la, uscis.gov. Lè ke ou rive nan adrès sa, w ap peze bouton sa pou ke ou ka chache aplikasyon I-821, aplikasyon I-821, sa se aplikasyon pou TPS ou. Apre sa, w ap vin la pou peze bouton sa ki di File Online pou ke ou ka kòmanse pwosès la. Dezyèm jan ke ou ka file pou TPS ou, ou ka fè l avèk papye a, si ke ou pa tèlman konnen konpitè. Pou jwenn aplikasyon an nan menm paj la, w ap just ale pi ba epi w ap wè Forms and Documents la, w ap peze fòm I-821 lan epi dokiman an, aplikasyon an ap vin jwenn ou sou konpitè a, epi ou ka prente aplikasyon an pou ke ou fil aplikasyon an. Sa se aplikasyon an, se premye paj aplikasyon an. Aplikasyon an gen 13 paj. Fè sèten ke ou fil toule 13 paj yo. W ap kòmanse la kote li di Start Here, epi w ap kòmanse avèk nimewo 1 A, epi w ap reponn tout kesyon. Pa kite pyès kesyon vid. Sa se paj 2, li mande w enfòmasyon de ou menm. Sa se paj 3, li mande w plis enfòmasyon de ou menm, kòman ke ou te vini isit. Sa se paj 4, li mande w enfòmasyon de ou menm physically, epi li kòmanse mande w enfòmasyon de mari w oswa madanm ou. Sa se paj 5, li mande w enfòmasyon de kilè ou te marye e avèk tout moun ke ou te marye epi enfòmasyon moun sa yo. Sa se paj 6, li mande w enfòmasyon de timoun ou. Sa se paj 7, li kòmanse mande w enfòmasyon de istwa w, pou egzanp, èske ou janm fè bagay kriminal nan kenenpòt peyi. Paj 8 a 11 mande w anpil kesyon ki wi o non, fò repons la se non, men si youn nan repons yo se wi, w ap bezwen yon avoka pou esplike poukisa li se wi. Sa se dènye paj la, w ap siyen la. Si yon moun te prepare fòm lan pou ou, w ap met enfòmasyon moun sa la. Fini. Pa bliye pou voye prèv ou avèk aplikasyon.